Zanmi m yo, Bondye beni nou. Maten an se dimanch. Nou bay Bondye glwa pou jou sa ke li bay nou chak. E se yon privilèj ke Dye fè nou. Nou bezwen swaye rekonesan anvè Dye si ke nou dòmi, nou leve. Se paske la gras de Dye nous accompagne. Se paske Dye etè la akote de nou. Maten an, m ankouraje w leve de trè to. Leve. Leve, remèsye Bondye. Bay Bondye glwa. Di l mèsi paske l è fidèl. Di l mèsi paske l è reyèl dan ta vi se maten. Notre Dieu que nous servons, il est fidèle. Il n'est pas un Dieu pour mentir, ni pour se repentir. Paske sa l di an, l ap fè l. Maten an, li fè w leve, li pa kite w al pami mò yo maten an. Li pa kite w al pami sa ki lopital yo maten an. Li pa kite w leve maten an avèk yon deranjman kòporèl. E li pa kite okenn ògàn nan kò w e fraktire, deranje, abati. Men Dieu, il reste demeure fidèle. Maten an, beni non Bondye, m ankouraje w, beni non l, kèlkeswa lye où vous êtes. Ce matin, honorez l'Éternel des armées, adore l pou sa ke li ye, pour ce qu'il est. Adore Dieu. Non pour ce qu'il a fait pour nous. Avant tout, Dieu est le Dieu des dieux. Il est au-dessus de tout. J'aime cette parole que le psalmiste David a dit : Aussi que le monde est ferme, l'Éternel ne chancelle jamais. Osi mond sa ankò egziste, Letènèl ap toujou manifeste sa bonte, sa mayifisans, sa mizèrikòd, toutotan mwen avè w kòm pitit Bondye, kòm moun ke Dye rele, kòm moun Bondye pran l rachte, nou bezwen bay Bondye glwa e Bondye ap kontinye pwoteje nou e anyen mal p ap ka rive nou si Bondye pa ta bay pèmisyon. Maten an, se yon jwa, se yon kontantman, à la manière de David, pour que j'aille à la maison de l'Éternel, pour que j'adore mon Dieu, pour que je passe tout mon temps auprès de lui. Passe tout mon temps pour l'adorer, pour t'exalter, pour te contempler, pour contempler sa magnificence, sa bonté envers moi et en ma famille. C'est de même pour vous. Mon ami, se menm bagay la pou ou menm, pou fanmi ou, menm bagay la pou chak moun. Maten an, ke Bondye beni w. Ke Bondye leve tèt ou. Ke Bondye chanje sikonstans yo. Bagay ke ou pa ka di moun ke Dye chanje l pou ou maten an. Ke Dye ki est au-dessus de tout a, li leve tèt ou maten an. Fè l Bondye konfyans. Il est fidèle. Compte les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux. Tu verras, tu verras en adorant combien le nom est grand. Maten an, Seyè, m beni non w. M adore w maten an. Non sèlman m adore w pou fanmi m, men m adore w maten an pou chak moun ke w bay privilèj, ke w bay opòtinite pou yo leve maten an. Ke Seyè Dye w fè yo leve maten an, yo souke kò yo, se pa moun ki benyen yo maten an. Se yo k benyen tèt yo. Se pa moun ki met manje nan bouch yo, se yo k fè l pou tèt yo maten an. Seyè, nou ba ou glwa, nou egzalte non w. O, lefètke w mete alam Sentespri anndan n pou fè n konnen maten an, Seyè, il est bon pour que les frères et sœurs allons ensemble auprès de Dieu, remercier Dieu, glorifier Dieu. O, maten an, Seyè, nou beni non w paske w fè l pou nou. E pandan w fè l pou nou an, Seyè, nou p ap bliye sa ki lopital yo, nou p ap bliye sa k nan prizon maten an, k ta renmen, Seyè, nan yon espas kote ke gen de frè, gen de sè ki reyini pou y ap adore Bondye, men maten yo pa kapab. Seyè Dye, m mande w touche yo, pase wè yo, Bondye fidèl. Genyen, Seyè Dye, k ap soufri amèman lopital la. Genyen, Seyè Dye damou, Doktè deja pwononse sou lavi yo. Men lefètke w se Bondye ki konn chanje lè sikonstans e lè moman, Seyè Dye, ou ka chanje sikonstans yo, ou ka chanje moman yo, ou ka chanje, Seyè Dye damou, sitiyasyon ke y ap viv, y ap afwonte, Seyè Dye, nan moman sa yo, yo tou pre lamò. Men Letènèl, lè doktè di pwen final, men ou se Bondye ki konn di pwen ale a la liy, lavi kontini. Se ou menm ki se Bondye ki konn ranvèse, Seyè Dye, lè fòterès, ki konn ranvèse, Seyè Dye, lamò, paske ou te gen pouvwa pou di lamò, ou te egzòte lamò, ou te pale avèk lamò, pou di lamò, où est ta victoire? Lamò, où est ton aiguillon? E lamò pa t gen pouvwa, lamò pa t gen otorite pou l te reponn, paske Jezi est au-dessus de tout. Jezi gen kontwòl tout bagay. Maten an se sa k fè Seyè, nou mande w touche yo pou nou maten an. Vizite yo pou nou. Genyen ki gen medikaman nan men yo, pa gen lajan, preskripsyon nan men yo, men yo pa ka achte. Men genyen Seyè doktè ba yo medikaman, se medikaman sa k pral touye yo Seyè. Ranvèse medikaman an e pèmèt ke Seyè Dye damou, li kapab la Seyè Dye yon rezilta pozitif lan lavi yo e kè yo va kontan o non de Jezi. Pandan w ap pase touche sa k nan prizon yo, di yon mo pou yo menm paske gen anpil ladan yo ki inosamman. C'est un ennemi qui a fait cela, c'est un ennemi qui a utilisé son plan e pèmèt ke Seyè yo tonbe nan sa yo tonbe a e pou kapab fini avèk yo, pou detwi yo paske Seyè yo gon destine Seyè Dye ki trase devan yo, men elmi an pa vle yo antre nan destine a. Nou mande w Seyè, kraze plan sa a e ba yo viktwa. O non de Jezi de Nazarèt, ke non w beni, ke jounen sa a se yon jounen beni, jounen sa a ki se jounen 27 oktòb 2019 la, li se yon jounen beni, e beni, e beni. O non de Jezi de Nazarèt, ke non w glorifye nan lavi nou, chè Senyè. Nou adore w, nou egzalte w, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.